Ayiti avèk mizik ak kilti, ki vrèman panche sou bagay kiltirèl yo. Alò nou pral eksplike egzakteman sa Joumou Ayiti a ye, men se tout yon istwa. M pa konnen tan an, pa gen tan ni jou pou ta pale de kesyon de joumou, paske joumou an tèlman enpòtan, e m ta di ke se yon dekouvèt ke nou fè nan 21èm syèk sa, pou kesyon joumou an se yon fwi ki pli konsistan ke tout fwi. E menm gen de moun ki fè de obsèvasyon ki di ke, ki te bay yon egzanp, si avan 2010 pa egzanp, yon moun te manje joumou, si ou te anba dekonm, ou gen dwa fè yon mwa anba dekonm nan, ou pa t ap mouri paske joumou an se fwi lè w manje li fè 6 mwa nan kò w, li kenbe w pandan 6 mwa. Lè m vin wè tout enpòtans ke joumou an te genyen, m te di bon, kolon yo te gen rezon ki fè ke yo pa t vle esklav manje joumou, paske lè w manje joumou, ou djanm. Depi w manje joumou, li travay nan tout kò, li fè koezyon avèk tout selil yo, e li gen yon anzim ladan li ki travay tout sèvo, si w gen yon timoun menm ki pa ka aprann lekòl, ou kapab fè l manje joumou. Joumou an gen yon pakèt kalite ladan l. Apati de sela, m te di bon, m te kontinye obsèvasyon mwen, m te di ke m ap wè kòman nou te kapab fè yon retou ak joumou an kòm yon senbòl de repa ke nou dwe respekte. E m te vin rive ak yon tit, m te di ke joumou an se memwa nou. Joumou an se memwa nou. Si gen yon bagay nou sonje apre endepandans, ebyen se joumou an. Ebyen vwala, m te kòmanse travay, m rele dè patisyè, mwen di yo ke m ta renmen redwi tout kwizin ayisyèn nan a baz de joumou. Paske joumou an li transvèsal, kèlkeswa sa w ap manje ou ka manje joumou avèk li. E m te kòmanse, m gen premye sa m mande, m di m ta renmen pran yon ji joumou. E moun nan te yon ti pe gade mwen, m di wi, fè yon ji joumou. Men mwen aji ke tout sa w kapab fè yon pat, ou kapab fè sa w vle avèk li. Ebyen nou kòmanse di ke èske w ka fè yon pat ak joumou an? Efektivman, moun nan di wi fasil, ou ka fè yon pat. E ministè de la kilti okouran de yon tèl senbòl. E lè m rive, men se te yon bagay ki te deja prè lakay nou nan ministè de la kilti, se yon bagay nou te konnen deja. M te trè etone, m te di men poukisa yo pa mete l an evidans? Alò se konsa ke nan pale, m te jwenn avèk kèk responsab, e yo te vrèman kontan, e yo te wè, e m pral eksplike toutalè pou montre nou ke joumou an, mwen gen fwa nan sa ke m ap di a, se youn nan paramèt ki kapab pati avèk yon ekonomi pou lè jèn. Paske nou fè twa, nou t ap chèche twa bagay, nivo istorik la, istorikman, joumou an enpòtan, kiltirèlman, nou t ap chèche l tou, epi ekonomi an tou. Nou fè yon pwogram nou rele Pase zewo 20 pa 4. Sa se pou jèn. W ap wè jèn sa yo la, gen kèk jèn ki la, yo antre nan pwogram nan. Nou gen prè de yon ventèn ki deja enskri nan pwogram sa a. Pase zewo 20 pa 4 la, ki sa l ye? Se pwojè dapui kwasans ekonomik pou lèzanfan de 0 a 20 an. Petèt kèk fwa an Ayiti nou en pti pe manke sa nou rele rezilyans, nou manke pèsistan. Men pwogram pa nou an, n ap di ke se yon pwogram ki tankou yon bagay ki vrèman stimilan pou jèn yo. Premye pwoblèm nan, se ke nou obsève an Ayiti, yo pa fè plan pou jèn, ni dan le peyi, ni dan la fami. Alòske, gen yon jèn, m ap pran yon temwayaj, lè m prezante l pwogram Pase zewo 20 pa 4 la, fin eksplike li, li di, a, m gen 15 an jodi a la, a 20 an, m ap genyen 60 mil dola pou m kòmanse viv. Paske nòmalman pwogram sa a nou fè l, yon timoun ki antre nan pwogram sa a a 0 ane, lè l rive a 20 an, l sipoze gen 108 milyon de goud pou l kòmanse viv. Si paran respekte kesyon sa a. Pou lenstan, n ap travay pou transfòme joumou an farin, pou nou gen yon resèt konplè avèk farin joumou an. Men nou gen kèk aparèy nou poko genyen, n ap chèche yo, nou poko jwenn yo, ki pou transfòme joumou an farin. Menm jan w wè yon sak farin ble, nou kapab fè farin. Nou kapab fè farin joumou an. Men sa ke n ap chèche, nou poko rive ladan li. Men pou lenstan, nou fè yon melanj de farin a baz de patisri a, men prezans joumou an ki ba nou trè bon. Lè nou t ap lanse pwogram joumou an, nou te fè 3 fwa. 3 fwa, men pa bliye nou di ke sa nou t ap chèche se koyezyon sosyal. Anndan joumou an, n ap chèche yon koyezyon, yon koyezyon kiltirèl, yon koyezyon de manje ansanm, yon koyezyon de yon mo ki fè sans pou Ayisyen an lè l ap manje. M ap di byen, nou te fè yon fwa sou Bèlè, e ki te byen pase, nou fè yon fwa Dèlma e nou fè yon fwa Petyonvil. Se te 27 e 31 desanm 2018. E tout moun te vini, se la tou nou te lanse pou moun yo vin goute tout pwodui joumou yo. Nou te fè yon fwa d'exposition et de consommation de giromon. Men avèk pwogram PASS sa, nou fè yon plan ekonomik. Jèn nan nou fè yon kokiyòl la. Kokiyòl la se yon pwojè li ye, se yon pwojè ekonomik. Se yon kokiyòl tout moun renmen, yo manje li, yo kontan. Se yon kokiyòl a baz de joumou. Tout jèn yo entre ladan l. Paske, m ap pran egzanp, gen yon jèn ki te lise Fimen. Li menm, chak jou l pran 100 dola kokiyòl, epi tou l fè 50 dola chak jou. Li fasil vann 100 dola kokiyòl. Alò, jèn yo antre nan plan ekonomik sa a, pou m ba w egzanp, nou kòmanse pwogram sa a fen avril, aktyèlman, gen youn nan paran k ap fè yon plan ekonomik pou pitit li gen 1 an, de avril a jodi a, li sou 1400 dola, sou pitit li a ki gen 1 an. E ane sa a, li vle tèmine ane a prè de 6000 dola pou pitit la. E a 5 an, timoun nan sipoze genyen ant 50 a 60 mil dola ladan. Sa se yon pwojè osi senp, ryen ke vann yon kokiyòl a 10 goud, e paran fè plan ekonomi sa pou timoun nan. Kòb sa a, paran pa gen aksè avèk li, e pazavan ke timoun nan antre 18 e 20 an. Nan premye tan an, vizyon m te gen an, se te ankouraje tout mache nan tout pwovens yo gade kòman kilti joumou an ye. E zòn ki bay plis joumou, a mon avis, se Plato Santral. Paske se la nou te achte pou ane ki te pase a, nou te achte anviwon prè de, sou zòn Plato sèlman, nou te achte prè de swa 7 a 8 mil dola joumou. Apre sa, nou achte nan tout lòt zòn yo. Men pou ane ki te pase a, nou te depanse plis ke 25 a 30 mil dola joumou. E paske nou te ekspoze e nou te vann. Answit, n ap di ke dezyèm etap nou an kounye la a, n ap travay avèk yon agwonòm ki ap pèmèt ke pou wè kòman nou ap antre nan kilti joumou an. Paske joumou an kòmanse vann chè sou mache a akoz paske nou menm nou itilize l anpil. Nou pral wè si nou kapab fè de gran plantasyon de joumou. Paske joumou an kapab fèt pou tout ane a, se pa yon bagay ki bezwen tann sezon pou kapab fè plantasyon sa a e pandan tout ane a. Ou gen dwa achte yon kremas, ou gen dwa konsève jiska yon mwa. Nou gen kokiyòl nou yo ki ba nou jiska yon semèn. Yon semèn, se pa bon yo pa bon aprè semèn nan non. Aprè yon semèn yo vin pi di, men plis kokiyòl la rasi l pi bon. Gen moun ki plis renmen rasi a. Nou genyen briyòch nou yo ki kapab ba nou 2 jou, sa depan de jan ke w konsève l. Si w gen yon kote w konsève l, petèt ou mete l nan frijidè, ou chofe l nan microwave, l ap ba w 3, 4 jou. E nou gen pizza a tou, pizza a se de mèm. E apre sa, lòt pwodui nou gen tankou boulèt. Boulèt la kapab bay omwen 3 jou. E se konsa nou kòmanse ap mezire laj pwodui nou yo. Nou te swiv yon estrateji. Se te travay dans l'ombre avant que nou atenn la lumière. Mentnan m kwè ke premyè reyon de limyè ki fikse la, ki pou rann pwodui nou yo piblik, se avèk ministè de la kilti. Men nou menm nou t ap chèche travay dans l'ombre e nou pase yon bon tan n ap travay dans l'ombre di 27 desanm 2018 jiska nos jours e nou fè de gran pwogrè avèk. Nou di mèsi avèk ministè de la kilti ki te ba nou tan sa a e n ap swete ke anpil moun va swiv sa, men n ap ankouraje tout moun manje joumou. Depi w manje joumou, w an sante. Kèlkeswa maladi ou gen nan kò w, manje joumou. Epitou, w ap wè ke tout byenfè joumou yo, li bon pou kansè, li bon pou plizyè maladi nan kò ou, li bon pou zye, pou kè, e li se youn nan pwodui ke nou di lè w manje l, li fè plis tan nan kò. Joumou Ayiti!